Jere beat la. Chak moun nan lavi, blòdè ou pa, ti jèn oubyen papa, gon moun ki ba l on vi, ki ba l on vibe, mete l opa. Ti jèm, ti jwèt apa, ti bo anba anba. Pa gon moun ki pa gon moun ki spesyal, non, y'en a pas. Konnen kè a bezwen bagay fre. E se pa sèlman bagay fè. Ou pa ka eksplike l, men ou santi l. Wi, san pa posede on santim. Ay, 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 men moun ki renmen w. Men moun ki renmen w. Men moun ki renmen w. Men li kenbe men l. Emeli, Emeli, Emeli. M kite nou wi medam paske m grangou. M vle ale nan kote. Ale. M bèl ap pa lòt fwa ankò. Sister chérie, kote nou vin la? Men la sister. E la M pa moun ap di m sa, w gate sanm la wi nèg. Oh, bon moun nan fin jwenn ou devan lekòl la kounya w vin di se pa mennaj ou. Mwen se pa ansanm avè w. Ou rive jis devan lekòl mwen ou vin pale ansanm avè m. Esther. Kèt. Sa pou m fè pou ou menm? Ou ta prezante m li. Ou ta prezante m li. Ou ta prezante m di se mennaj ou li ye. Mennaj a Esther vin rèl. Pa fè m sa, m pa renmen lè w ap di m bagay sa non. Oh, bon, pa t prezante m li. A sa, sa pou m te fè l? Bon cheri, poukisa? Chak kwaze m kwaze ansanm avè w, m anvi pale avè w, se malonèt ou chwazi fè m. Bon, kisa w bezwen menm? Men mwen m ta renmen konnen kisa l ye pou Esther. Kòman w ta renmen konnen kisa l ye pou mwen an? Ou konnen m konn frekante nèg sal, e nèg fre, nèg santi bon m renmen. Hey, ou wè depi w wè m sou wout mwen, si m ta fout w on kalòt, depi w wè m sou wout mwen ankò kanpe m, fout w on kalòt. Ou byen sezi sa m di w la byen. Waw! Mwen se te kite bebe la, se si bebe la. Ou pa soumoun konsa? Yo toujou di pe a manba kasav ak zaboka, kisa w pran nan ou menm? Mwen se kasav ak zaboka. M ale. Sa w regle menm pitit, m pa wè w menm, w ap fè bèl moun. Ki bò sa pitit, m la. M gen kèk tan m pa wè w, sa w regle menm, di m non. Ou pa wè kè m kontan? Ou pa mande m sa k fè kè m kontan konsa. Sa k fè kè w kontan konsa, ban m zen an. Yon jenòm m rankontre ansanm avè l, depi jan m wè l, m gentan renmen l. San pran tan m gentan renmen reponn jenòm nan. Waw. Fè m sezi. Bon, w fenk wè yon moun ou gentan tonbe damou pitit. Bon se kè m ki vle l. Sa te vle m fè? E m te pran anpil tan pou m te renmen avè l? Ah. Si w pa di m, m p ap konnen papa. Dayè m deja gen anpil tan m pa wè w men ni. Men sak lajan w. Epi mwen m kon ka w. M pa okipe w. Ou k ap fè sexy. E lòt medam yo menm, sa yo regle? A yo la anfòm. Ok. An pasan pitit, gon ti pwogram k ap fèt, m pral envite w wi. Envite m? M pa kwè mwen menm m ap kite m ale. A ou pa bezwen enkyete w, m ap vin dèyè w. Bon ou konnen m pa rete non, m gen kèk bagay m pral jere. N ap wè pitit, n ap gentan pale. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Mwen m pa nan bagay sa yo, dat ou mete m chita la, ou mete m chita w al regle koze w, ou mete m chita la. Poukisa yon nèg pa t vin lage m la? M t ap tou ale. Ah, pa enkyete w cheri, se pa anyen non. Pa enkyete kisa? Hein? Se konsa w ye menm, ou konsa, ou toujou konsa Brice. Konprann baby, dayè m pa t konnen si w t ap tann mwen byen rapid konsa. Konprann baby, dayè m te rele w, ou te di m nou te barase cheri. An chak jou s on eskiz, s on eskiz, s on eskiz. Ah baby, m pwomèt ou ke sa pa p rive ankò cheri. On lòt fwa ou p ap jwenn mwen pou eskize m ankò, ou p ap jwenn mwen. Ok chouchou, m panse p ap gen lòt fwa ankò. Tande byen. Apre sa kòman w ye chouchou? Oh, m trè byen wi, sa byen menm. Ah ou pa dwe konsa byen. Bon m gen lè m fè w eskize a byen cheri. Sa fèt twòp, sa fèt twòp. Sa s on repetisyon chak jou, chak jou sa fèt twòp. Ok baby, m panse s on dènye. Tande, sa p ap rive ankò, tande chouchou. Apre sa, ou vrèman bèl wi. Bon cheri, m p ap fè w fache ankò paske m wè lè w fache, ou konprann. Nè a moute twòp cheri, ou twò an kòlè baby. Tande? Ok, apre sa, w ap tann mwen lontan? Ka anviwon inèdtan. M te jis pase dèyè yon bagay anba la cheri, ou konprann, e m panse m ap jere sa. Kounye a, se kote kèk lòt fanm ou soti wi. M pa pran pawòl ou, paske w toujou mantè ou menm. E pa vre kisa? E pa vre chouchou, m di sa wi, m sensè avè w, konprann, m fidèl avè w, m konsidere bagay. M pa poze fò yo, tande cheri. Se je l pou l di li sensè. Esther! Wi, manmi! Ou pa gentan rive, manmi? Kòman w ye? M anfòm, manmi. M anfòm, wi. M gen kèk ti pawòl pou m di w. M ap koute w, manmi. Paske m wè m pa konprann nou menm. M pa konprann nou menm demwazèl sa. M anvi konprann nou. Bon, m pa fè anyen, manmi, epi. Ou si ke w pa fè anyen? M pa fè anyen. Kisa m fè? Ou pa antre alè nan kay la. Rad ou te konn mete sou ou, se pa li m wè sou ou. Se vle demache, w ap antre lè w vle, soti lè w vle. Epi, m pa konprann jan de vi sa w ap mennen la non. Eksplike m non. A manmi, sa k fè m konn antre ta? Se akoz de ti zanmi m yo wi, lè nou ansanm n ap bay blag. Bon m p ap fè anyen la. M sot bay blag ansanm avè yo. M si ke w gen lè w nan ti gason, Esther. Non manmi, m pa konn nan bagay konsa manmi. Ou kwè? Fè m konfyans. Wi manmi. Men, sèlman Esther w avè yo. Epi tou, zanmi w yo, pi devan, w ap konn koze w avè yo tande. Manmi, m santi yo zanmi m, e yo renmen m antanke zanmi. M renmen yo tou manmi. Yo renmen w? Wi. Sa k pwouve w ke yo renmen w? Paske yo ban m tout yo menm. E vre? Wi. Ebyen dakò ma chérie. M renmen sa. Toujou antre lè w vle tou, abiye jan w vle, soti lè w vle, epi pi devan w ap konprann sa. Manmi, ou konnen m kòmanse ap demwazèl, m pa ka mete menm rad yo sou mwen toujou. An, e vre? Ou kòmanse demwazèl? Ha, m renmen sa. Manti m fè manmi? M renmen sa. W ap toujou kòmanse demwazèl. Ou gentan pa ka mete rad long, ou gentan pa ka mete nenpòt rad sou ou, se ti chouk bagay pou w mete, ti kras rad w ap met sou ou epi w ap mache ak zanmi. Wi manmi, m p ap mete l. Ou si sa? Wi. Enben pou ou l p ap bon. Ou tande? Polia, sa w konnen k gen la? Di m non. M gon misyon nan men m la ki tèt chaje. Misyon? Ou nan bagay sa toujou? Kwè m ka kite bagay sa? M pa di w bagay sa ap koute w vi w? M ka mouri wi si m ayiti pou m kite bagay sa. Èske si w te chwazi tou ou te abandone ou pa t janm tounen nan bagay konsa ankò li te ka koute w vi w? Ou pa wè kòman w ap fè vi w ak yon stil de bagay ke w pa renmen pou w rantre tèt ou ladan l? Ban m esplike w misyon an. Sa vle di pou m renmen a yon demwazèl epi pou m fè kidnapin. Woy! E sa k pi rèd la, mwen ak demwazèl la renmen. E santiman m vin tèlman fò pou li, m pa wè kòman m ka fè sa. E m pa anvi sa fèt ankò. Ok. Men ou konnen sa w pral fè a ka koute w vi w. Pito w di moun yo ou rilaks bagay sa, ou jis renmen fi la, epi bon kòman pou w ka jere sa pou w pran fi la. Sa w di a m pral eseye fè l wi, men ou konnen bagay sa gen anpil danje ladan l. M a di w sa k tonbe. Wi, wi m ap tann ou. Men kòm mesye yo se zanmi w, m kwè ke. La pa gen zanmi menn. Tout nèg ap defann tèt a yo la. Ebyen ok, ale. Epi w a di m sa k tonbe. Epi m la pou m ede w tou. Ou konnen w se yon timoun ke m apresye anpil. Ebyen ok. Apre misyon sa m ap gade m wè si m ka fè sa w di a. M ap retire tèt m nan bagay sa. L ap fè m byen e m ap pi renmen w tou kòm pitanm. Ok, Polia, m ale. Eh, sispann rele m Polia tande, matant Polia. Ebyen ok. Mezanmi! Bon gad sa yon ti gason chèche met nan tèt ey. Mwen se sa k fè mwen pale ake Dedou menm pi pa tonbe nan stil de bagay sa yo. Paske m ka regrèt ti gason an. Humm pitit gason menm oo. S on istwa. Ebyen m ap tann li pou m tande sa l ap di m. Si te chanje li ta bon. M deplase m al regle bagay anndan. Sista chérie, se konn sa m ap di ansanm avèk frè w la sèlman pou ta di w. Kisa ye la? Pale m non sista. M ap pale li pa vle koute m. Se bwè, se fimen. Mwen m pa konn kisa m fè ansanm avè l. Mezanmi nan kisa pitit sa tonbe la? Epi lè l lakay la li pa moutre sa yo non. Li pa moutre si l ap fè jan de bagay sa yo nan lari a. An se sa m ap di, m di w m wè w trè saj, manman w cool, m pa panse si li te ka nan fimen, nan bwè. Tou dènyèman la, m ap pale ansanm avè l, m wè l ap bwè, l ap fimen. Lè m ap pale ansanm avè l, ou konn sa l fè? Li lonje sigarèt la ban m pou m fimen ansanm avè l. Men koze, nan kisa pitit sa tonbe la menm? Hey, mwen pa konn kisa m. Mwen pa konnen si l ap fè bagay sa yo non. Se zanmi ki pran tèt li, ki fè l ap pran tout, ki la fè l ap fè tout jan de bagay sa yo. M pral di manman m sa. Oubyen mwen menm m pral pale ansanm avè l avan m di manman m sa pou m wè si l ta chanje. Ebyen eseye pale ansanm avè l, di manman w sa petèt si manman w vre li ka koute manman w, mwen li ka pa koute m, men li ka koute manman w. Ebyen ok sista, m pral fè sa. Dakò. Kyèt, manzè ap pale de fre. Bon, se vre m renmen manzè, manzè p ap ka konprann nan ki nivo m renmen l. Men pandan manzè ap pale de fre a, sa pa ka koz kòmsi m al fè vye zak pou m jis fè manzè plezi. M renmen manzè, m ap jis rete pèsistan. Bon, m panse yon jou kanmenm l ap konprann nan ki sitiyasyon m ap viv. Epi se akoz de li tou ki fè m rete m ap pran tout imilyasyon m ap pran yo. Sa w genyen menm? Esther m te bezwen wi. Epi tou yo pa konn moutre w, yo pa di w pou di moun lè moun di w bonswa tou? Oh oh. Ou te di bonswa? Ou annik pati mwen, sa k genyen? Esther m bezwen. E jan de zanmi sa yo k ap gate Esther a? E jan de zanmi sa yo, e jan de zanmi sa yo k ap gate Esther a? Tati! Gon ti endividi vin mande pou Esther wi. Gon ti endividi ki vin mande pou Esther. Rosie m rele mesye, Rosie. Bonswa madan Astrel. Salut Rosie, kòman w ye? M pa pli mal non. Ou anfòm? Wi. Kòman manmi w ye? Li pa pli mal. E papi w? Yo pa pli mal non, gras a Dye. Oh ok. Esther ou te bezwen? Wi, Esther m te bezwen. Sa nou genyen? Nou te gen randevou pou nou t al wè yon zanmi. E vre? Ban m rele Esther pou ou. Dakò manmi Astrel. Esther, Manmi, epa w ap soti ou pa di m sa? Ah manmi, e bliye m te bliye di w sa, lè fini nou pa prale lwen. Ebyen, ou pa prale lwen? Sèlman demwazèl, pran swen l pou mwen wi, paske se yon sèl grenn je a m gen. Pa gen pwoblèm non manmi Astrel. M ap pran swen l pou ou, pa bezwen enkyete w. Bon, li prale wi. Pwoteje w. Dakò. Dakò.